Avèk menm lanmou an, menm plezi a, nou pote yon nouvèl videyo pou ou. E sa fè semèn pase nou pa te poste videyo koz ti pwoblèm teknik, men n ap fè tout sa ki depan de nou pou nou kapab aranje nou, pou nou kapab pote videyo pou ou, pou kapab fè w plezi, pou kapab fè je w plezi e pou kapab fè kè w plezi. Jodi a nou vini avèk 3 desepsyon ou kapab pran nan lanmou. Jodi a, nou vin ake 3 desepsyon ou kapab pran nan lanmou. Si toutfwa jan de kontni sa yo enterese w, ou menm ki nan yon relasyon, ret gade videyo a. Non pa m se Pierre Macdonald, prezantatè Show Ok. Jodi a nou vin esplike w 3 desepsyon ou kapab pran nan lanmou. Premye desepsyon ou kapab pran nan lanmou, ou ka gen yon moun ou tèlman ap eksprime kòman w renmen l, epi w ap ba l detay, w ap bay demonstrasyon, w ap fè jès pou w ap montre moun sa kòman w renmen l, yon moun ke w nan relasyon ansanm avè l. Aprè w fin esplike moun sa kòman w renmen l, enben li senpman di w oke. Ki desepsyon pa gen sa? Yon moun ke w fè tout sa w gen pou fè pou w montre ke moun sa w renmen w, jès, aksyon, epi w senpman di moun sa, epi li di w oke, sa vle di moun sa demontre w ke li pa twò enterese a ou, se ou menm ki enterese a li. Dezyèm desepsyon ou kapab pran nan lanmou, ou konn nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, men ou menm ou renmen moun sa, men fanmiy ou pa renmen moun sa. Ou fè tout sa k depan de ou pou w kapab viv ansanm avèk moun sa. Ou fè tout ledmi ak zanmi, fanmi pou moun sa. Epi moun sa li menm, li pa chwazi gen yon ansanm de matirite epi gen yon ansanm de rekonesans pou l wè kòman ou bat pou w elwanye moun pa w pou w kapab viv ansanm avè l. Men premye sa ke l fè, li kite w. Èske gen pi gwo desepsyon pase sa? Pa gen pi gwo desepsyon pase sa. Enben, ou menm si toutfwa lè w jwenn ou an faz sa, bat lòske w gen seri de desizyon w ap pran ak yon moun ke w renmen, fè an sòt ke ou gade èske moun sa se yon moun ki renmen w tout bon vre, pou w pa pran wont. Se pa ti desepsyon sa pa ye. Twazyèm pwen, twazyèm desepsyon ou ka pran nan lanmou, dèfwa ou konn gen yon moun ki nan vi w, ou gen yon bèl pwojè, epi ou kontribiye ansanm avè moun sa, e moun sa ou envite l pou nou kapab fè pwojè ansanm. Pa egzanp, nou chwazi pou nou fè yon biznis ansanm. Epi lè biznis lan fin pran chè, lè biznis lan fin fè siksè, epi moun sa li menm, li chwazi di w pa t genyen biznis, epi se li menm ki te gen biznis. Ebyen, li chwazi kite w epi li pran tout sa ke nou te konstwi ansanm yo, li pran l pou li menm sèl. Ou kwè gen pi gwo desepsyon pase sa? E pa ti desepsyon pa sa pa ye. N ap bay youn kòm bonis. Dèfwa, ou menm ou konn nan peyi Dayiti a, nenpòt kote ou konn ye sou teritwa peyi Dayiti a, konn gen yon moun ki chwazi nou renmen epi li chwazi li rantre w nan peyi etranje. Premye sa w fè lè w rive, ou te deja gen yon lòt zanmi k ap tann ou, dimwens w al jwenn fanmi w, epi moun sa tout depans ke l te fè sa. Tout depans li te fè yo, se tankou se yon kòb li te pran l voye nan dlo. Ou kwè bagay lèd sa? Gen sa k pi lèd pase desepsyon. Si toutfwa gen yon moun ki pran tan l, li pran san l, li fè tout sa k depan de li menm, li menm li nan peyi etranje, epi li menm pandan li nan peyi etranje, li fè yon renmen ansanm avè w jan moun abitye fè l sou entènèt la, epi nou renmen sou Facebook, epi moun sa li menm chwazi li rantre w. Enben, lè moun sa li menm fin fè tout sa k depan de li, li fin rantre w nan peyi sa, enben ou pa wè kisa w te ka ba moun sa kòm kado, kisa w te ka ba moun sa kòm rekonpans. Ou kite l. Kwè gen pi gwo desepsyon pase sa? Sa vle di aktyèlman la, mesye dam, gen anpil moun ki pa vle tante pran chans fè jan de aktivite sa yo ankò paske gen twòp move moun deyò a. Dèfwa, nou itilize tout fòm de konpòteman pou nou di se lanmou. Men si toutfwa ou pa renmen yon moun, ou pa renmen l, ou pa renmen l, ou pa santi w te ka avè l, ou pa renmen fòm li, ou pa renmen gwosè l. Se pa lè moman lè w rive a, li fin fè tout bagay pou w vin li soti nan peyi Dayiti, li fè w kite peyi a w rantre pou al viv ansanm avè l. Se lè sa w wè li pa bo gason, li pa bon jènjan, li pa konn pale. Se lè sa w gen yon ansanm de kritik ke w ap fè. Si toutfwa moun sa li gen yon ansanm de bagay li gen pou li fè pou ou, menm kote a li gen seri de kritik oubyen sijesyon ou gen pou pote nan relasyon an, tou pote l pou fè moun nan konnen ke w pa enterese ansanm avè l. Sa vle di ke pou nou pa sis, pou nou kapab bat mwen se ka stop jan de desepsyon sa yo. Si toutfwa ou menm, jan de kontni sa yo te enterese w, sa k t ap di yo la, ou te frape pa yon ansanm de bagay konsa, enben, videyo sa m panse ke l ap ede w pou w kapab geri e pou w kapab pran men w pou w pa al pran nan jan de kou sa yo ankò. Se te zanmi w Frè Donald ki t ap sèvi w sou bòd la. Je vous aime, à bientôt. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Nou se Show Cœur. Nou la pou n sèvi w e mete bon bagay nan zòrèy ou.